Jodi a m vin pale a tout fanatik yo k toujou ap sipòte m sou rezo a, paske pou sa m wè k ap pase an Ayiti mezanmi, pa gen lòt peyi k aji tankou Ayisyen. Lè n ap gade nou menm nasyon ayisyen, nou aji tankou bèt. Sa k fè m pale konsa sou rezo a, se paske m ap gade yon prezidan sou yon pouvwa, prezidan an p ap itil anyen sou pouvwa, vye granmoun sa k rele Ariel Henry a, li rete la sou pouvwa kite inosan ap pèdi lavi yo an Ayiti mezanmi, lè w gade timoun bezwen al lekòl yo pa kapab mezanmi, sa k fè sa yon vye granmoun kannay tankou Ariel Henry mezanmi, li pa t sipoze sou pouvwa ap dirije peyi a, yon granmoun 75 ane, ki peyi nou wè gen granmoun 75 ane k ap dirije, jounen jodi a gen tout moun sa yo ap pèdi nan eta sa, lè nou gade timoun, timoun bezwen al lekòl an Ayiti yo pa kapab. Men moman kounya la Guy Philippe vini pou l fè yon chanjman nan peyi a. Tout lapolis yo kanpe ansanm avè Ariel Henry. Si lapolis yo te deside yo te sipoze kont yon prezidan ki sou yon pouvwa, kote moun pou n ap achte figi a tankou granmoun, granmoun kannay sa, yon granmoun 75 ane ki fin vann li fin achte. Nou menm, nou menm nasyon ayisyen, lè dominiken ap gade jan n ap aji an Ayiti mezanmi, manchèt. Bloke lari. Lapolis pa moun pa ka moute moun pa ka pase desann. Jounen jodi a kot peyi sa prale. E yon moun ki antre sou chanèl sa mezanmi pou nou ka toujou konnen zen kap tonbe an Ayiti mezanmi. Pa bliye abòne a lè sa nap toujou jwenn nouvo zen. Kote nou konnen nou menm nasyon ayisyen nan moman sa nou pa kanpe sou anyen. Lè nap gade jan pèp la ap kraze afè moun an Ayiti. Yo leve kont yon prezidan. Kote nou wè Guy Philippe leve kont prezidan mezanmi lap bal yon kout eta nou konnen Guy Philippe kwè tout prezidan moute sou yon pouvwa yo fè yon travay. Ariel Henry pa rive fè anyen pou pèp la an Ayiti. Wap wè Michel Martelly te rive fè prezidan Ayiti mezanmi. Menm si chak kote li te pase li te bay yon gang yon zam paske nou li menm menm li te konn ap di sa. Li pase nan baz Izo 509 li depoze yon zam, li pase nan baz Ti Lapli li depoze yon zam paske li te bezwen fè lapè nan peyi a. Men moman sa li menm, Ariel Henry nan mamoute, se kidnape l plis mete an Ayiti. Tout jounen w tande moun ap kidnape, pastè ap kidnape, elèv lekòl ap kidnape. Sa k fè sa paske se yon granmoun ki gen 75 ane, li bezwen kòb peyi a vin nan pòch li, paske se yon nèg, se yon nèg ki bezwen kraze peyi a, se pou sa jounen jodi a nou wè tout kidnape sa yo ap fèt. W ap wè akòz li te bezwen rive fè prezidan an Ayiti, ki sa l rive fè? Li kreye yon fason, li detwi Jovenel an Ayiti, li pran sak lajan l avè lòt kominezon, li menm avè lòt, lòt, lòt gwo yo, yo detwi Jovenel. Sa k fè sa pou l te ka rive pran plas Jovenel la. Pèp la k egare, pèp la rive mete l sou pouvwa vre. Yon granmoun 75 ane, sa k fè yo pa t bay tankou Guy Philippe ki bezwen dirije peyi a. Men jounen jodi a nou te gen yon bon sòlda tankou Guy Philippe ki te nan prizon. Guy Philippe antre an Ayiti. Nou menm nasyon ayisyen, moun k ap fè pou nou, nou pa janm wè l. Nou plis renmen pou nou wè nou nan mizè an Ayiti.